Ladan l, gen yon fraz ke m ta vle w peze sou li. An nou gade l ansanm, sa Trump li menm li di. An nou li kote m souliye nan mitan an. Li di ke administrasyon kowonpi Joe Biden nan, tande byen wi, Joe Biden, Administrasyon kowonpi Joe Biden nan fè m konnen, fè avoka m konnen ke yo akize m. Yo akize m pou hoax, sa vle di ke bagay fantezi bwat yo. Nou konnen ke Trump, li te vòlè de dokiman klasifye e li di se pou li ke yo ye. Li di ke yo rele m pou m parèt devan tribinal federal nan Miami madi a 3 zè PM. Now, koute m byen medam e mesye. Nou pral li ansanm dènye fraz la. Se ladan l mesaj la ye e m ta vle n konprann li e konprann li byen. I never thought it possible that such a thing could happen to a former President of the United States. M pa t janm panse, mwen menm, pa t janm panse ke yon bagay konsa te ka rive yon ansyen prezidan Dèzetazini. Medam e mesye, mesaj sa, fraz sa ke Trump repete la, li di w tout bagay ke w ta dwe konnen. M pa t janm panse ke sa te kapab rive yon prezidan Dèzetazini. Alò, se sa k fè menm ke l aji jan ke l aji a. Paske l pa t janm panse ke li menm li dwe jije tankou tout lòt sitwayen nan peyi a. Li pa t janm panse ke li menm, jodi an la, ta pral pase nan menm wout tout moun dwe pase si w vyole lwa peyi a. Bagay sa pa t nan panse l ditou. Medam e mesye, ban m esplike w yon bagay. Ban m di w yon bagay, petèt ou pa konnen. Yon prezidan se yon anplwaye de pèp ameriken an. Se yon djòb ke l genyen. Se travay l ap travay pou ou. Wi, ou menm tou, Ayisyen. Ou menm tou. Paske ou ret nan peyi a, ou travay nan peyi a, ou peye taks nan peyi a, ou kontribye nan sistèm peyi a, se avè w l ap travay. Prezidan an li pa eksepsyonèl, li pa espesyal, li se yon moun tankou w. Li se yon moun ki parèt, li pwopoze yon bagay, pèp la renmen sa ke l di pi byen pase sa lòt moun nan di, e pèp la deside pou yo ba l yon djòb, pou yo anplwaye l. Li se yon anplwaye. Si w se yon anplwaye, ou pa mache selon lòd e disiplin travay la, yo dwe revoke w. Yon prezidan, li pa espesyal. At least, nan peyi demokratik, kote bagay la serye l ap mache trè byen, kote gen lwa, prezidan pa espesyal. Men pou Trump, li pa t janm panse l konsa. Nan tèt li, li eksepsyonèl. E sa fè ke l di w konsa ke, m pa t janm panse, m pa t janm panse ke Ozetazini Damerik, yon prezidan te kapab twouve l nan kondisyon sa a. Ke yon bagay konsa te kapab rive yon prezidan, paske li pa kwè l. Pou li menm, li se yon eksepsyon. Li menm, li pa diy pou li patisipe nan menm sistèm avèk rès pèp la, paske li menm li espesyal. Men, Jacques Smith di non, ou pa espesyal, se pou nou ke w ap travay, ou se yon sitwayen tankou tout sitwayen, ou dwe obeyi chak grenn lwa ki ekri nan liv la, si l pa ka fèt konsa, nou, Lèzetazini, se yon banana repiblik, Nou pa diferan de Ayiti, nou pa diferan de Kiba, nou pa diferan de Lachin, nou pa diferan, si nou pa fè l, si nou pa fè diferans lan, peyi nou an pa pral menm jan avèk Ayiti. Li pral menm jan avèk yon seri de peyi an Afrik. Amerik Latin, li pral menm jan avèk Kore di Nò. Li pral menm jan avèk Siri. Tout peyi sa yo kote ke yo fè sa yo vle, lidè a fè sa ke l vle. Non! Nou pa konsa. Nou se Lèzetazini Damerik. Nou gon lwa ki dwe respekte. Nan sans sa, mesye le prezidan, ou vyole lwa peyi a. Yon djòb ke yo te ba ou. Ou vòlè pwopriyete pèp la. Nan sans sa, ou dwe peye. Ou ka imajine w ap travay pou Publix, moun ki travay pou Publix yo nou konnen, oubyen w ap travay nan yon shop kèlkonk. Ou deside, chak fwa w ap ale lakay ou, ou ranmase yon bagay ou met nan valiz ou, w ale avè l. An? Alò, daprè ou menm, ou panse ke paske w se manadjè travay la, ou gen dwa pou w fè l? Non, w ap vòlè, w ap vòlè bagay konpayi an. Y ap revoke w. Ou ka al nan prizon menm. Paske Trump, li pa espesyal. Li se yon lòm k ap travay pou Lèzetazini. Jack Smith di non, jodi an, nou pral montre w ke ou pa odesi de la lwa. Medam e mesye, nou gen Chris Christie. Chris Christie se yon kandida a la prezidans pou 2024. Chris Christie se te gouvènè New Jersey. M pral montre nou misye. Se te bon zanmi Prezidan Trump. Chris Christie kounye a la, li se yon kandida a la prezidans. Li deklare li vle anpeche Trump monte sou pouvwa ankò. Nan yon town hall ke l t ap fè, Chris Christie pwal esplike n eta Trump ke tout moun konnen, men yo refize pran l serye. An nou koute Chris Christie ki pwal esplike n ka karaktè mesye sa ki rele Trump la. An nou koute l ansanm, medam e mesye. And if your leaders are not willing to admit to you that they're fallible, that they make mistakes, that they hurt like you, that they bleed like you, and that they suffer disappointments and letdowns, beware. Beware of the leader in this country who you have handed leadership to, who has never made a mistake, who has never done anything wrong, who when something goes wrong, it's always someone else's fault, and who has never lost. The person I am talking about, who is obsessed with the mirror, who never admits a mistake, who never admits a fault, and who always finds someone else and something else to blame for whatever goes wrong, but finds every reason to take credit for anything that goes right, is Donald Trump. Medam e mesye, nou tande. Sa se Chris Christie k ap ba w karakteristik de yon lidè. Toujou se fot yon lòt moun. Trump pa janm menm yon jou pou l rekonèt ke l fè yon bagay ki mal. Medam e mesye, m pa konprann sensèman. M pa bezwen konnen ke w renmen moun nan, ou gen dwa renmen yon moun. Men gen yon lè pou w rive pou w di, ok, m pa konprann menm. Sa vle di moun sa pa janm fè erè. Se Bondye sèlman li ye wi. Sa se Jezi menm wi. Li pa janm fè erè. Li pa janm mande padon. Li pa janm fè eskiz. Jamè. Se li menm sèl ki pafè. Sa se yon danje ke li ye. Paske si l kwè l konsa, si l kwè l konsa, li pa ka pran konsèy. Ou pa ka ede l. Ou pa ka chanje lide l. Paske l toujou panse nan li menm. Li toujou kòrèk. Sa ke l fè yo, Se yo menm ki dwat. Se konsa otokrat panse. On sèl grenn moun, li deside pou dè milyon. E desizyon l lan, li etènèl. E kounye a la, Kris ki fè w konnen ke yon lidè konsa, li se yon danje pou yon peyi. Jodi an la, aksyon ki fèt la, li bon pou peyi a. Li bon pou Lèzetazini. Se posib ou se yon fanatik achane de Donald Trump. L ap fè w mal kounye a la. Li brile m konprann sa. Men medam e mesye, sensèman, li l ap bon pou ou. Paske ou pa konnen sa k ap pase la.